Elle te donne pitard. Ap ranpe dèyè Ariel. Kiyès ki met Ariel la? Kòman Ariel fè antre nan primati? Kouman Claude Joseph fè tounen nan ministè afè etranjè? Epi n ap di nou gen pati politik? N ap di nou gen sosyete sivil? Ebyen fò nèg yo klè jodi a pou y asire responsablite yo, pou yo di se yo k tchwe Jovenel. Se yo k sakrifye tchakonnen Jovenel konsa. Pandan y ap di pa gen opozisyon legal. Mwen kwè m te tande tout enstitisyon nan peyi a te di manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021. Ebyen, si manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021, tout ak li te poze aprè 7 fevriye 2021 yo ilegal. Mesye konn sa k fè mal nan batay sa a? Se pèp sa a ki egare on ne peut plus. Se sa k fè, jodi a nou menm nou vini. Nou fè apèl avèk enstitisyon k rete toujou yo, si yo gen nanm, pou yo rele nan 48 62 00 85 pou n al pote plent nan kabinè denstriksyon kont tout lidè, kont tout pati politik, kont tout òganizasyon k te nan ap lanse manifestasyon nan lari a, kote pèp la mouri, pran bal, moun nan prizon, pou n al pot plent nan kabinè denstriksyon kont tout pati politik sa yo. E, dènye bagay m ap di, sa k fè m mal ankò, mesye yo te di yo jwenn akò, se lakou de kasasyon. Jodi a y ap goumen kont yon grenn moun. Nèg yo gad sa yo fè mèt Mecène. E m te di pou fanmi mèt Mecène non. Jodi a si Mecène gen fanmi, se pou y al pot plent nan kabinè denstriksyon kont nèg ki t al pran l yo. Nou pa wè, depi Jovenel mouri a, pa janm gen pale anpil ankò. Kote sistèm nou t ap goumen pou n chanje a? Kote tranzisyon de ritim t ap pale a? Jodi a nèg yo pa menm konn si mèt Mecène egziste. Yo fè Dabrésil pran prizon. Pa gen yon grenn nèg ki janm pale ankò. Paske tout sa nèg t ap di a se sou mètdam, sou fenk. E yo gen yon grenn moun y ap goumen kont li, Madam Wendelle Coq. Mesye, n ap ankouraje moun pou al lekòl. Nou di jenn gason pou y al linivèsite. Madan Wendelle Coq fè 30 an nan karyè jidisyè. Pa janm tande gen yon moun ki di te gen yon bagay mal li te fè. Kote asosyasyon fanm majistra yo? Kote asosyasyon feminin k ap di fò yo fè pwomosyon pou fanm antre nan politik? Kote yo? Jodi a menm moun yo di k ap fè konplo, ki te nan konplo pou touye Jovenel, Madanm Wendelle Coq. Mari l mouri san malad. Pandan mari l mouri y ap antere mari a, papa a mouri. Papa mari a mouri. Pandan yo fin antere papa mari a, pitit li mouri. Pandan pitit li ap antere, papa l mouri. Madanm nan pandan tout mwa jwen, mwa jiyè, l ap kouri moute nan fineray. Men moun yo di ki nan konplo pou touye Jovenel. Klas politik la pa di anyen. Sosyete sivil la pa di anyen. Daprè ou menm madam Wendelle Coq se peche yo fè sou li? Kouman e pa peche a? Moun yo pa konn ki moun ki tchakonnen Jovenel yo? Moun ki tchakonnen Jovenel ki tchwe Jovenel nan eta sa pa konnen yo? Kilè lapolis te up to date konsa pou l gentan jwenn pou l jwenn tout moun sa yo? Enben polisye a mesye, jodi a enben polis nou an, felisitasyon. An e moun sa yo, yo ka di ki te fè konplo pou tchwe Jovenel la? Mesye, maten an mwen m vin di pou tout moun ki nan peyi a k viktim nan ansanm de manifestasyon ki t ap fèt. Moun ki gen pitit yo mouri, moun y arete met nan prizon, rele nan 48 62 0 85 pou n al pote plent kont tout lidè politisyen. Moun sa yo pa gen dwa parèt nan eleksyon. Moun yo t ap di tout moun achte manchèt, achte rach nou nan kesyon pa referandòm. Jodi a Jovenel mouri pou nèg yo di pa gen pwovizyon legal pou ranplase l. E nèg yo t ap pale tranzisyon de ripti. An e lanbè k ka fè ripti a? Ki jan de nèg konsa ki di pa gen pwovizyon legal la? Bon, ou menm ou pa nan laprès la, ou pa konnen yo? Ou pa avè yo tout lasent jounen, e pa nou k ap ba yo mikwo pou yo pale? Men jodi a, e pa nou ba yo. Moun sa yo jodi a, vye lidè kowonpi sa yo, pandan 33 zan, yo pa t dwe gen mikwo ankò pou yo t ap pale. Ou pa wè jodi a, gon silans absoli. Pa genyen kesyon tranzisyon de ripti ankò. Pa gen chanjman sistèm. W ap wè, lòt mwa k ap vin la, nou pral lanse mobilizasyon, ou pral wè konbyen plan, konbyen pwojè pral vini pou di w, oh, men kouman nou pral fè si, nou pral fè sela. E moun sa yo nou bezwen chanje peyi. Klè! Batay la pral rekòmanse ankò. Nou menm nou klè, nou prale jiskobou. E pa jiskobou k t ap pale a la. E pa jiskobou k t ap pale, jodi a, jiskobou a sa Ariel non. Pa gen bagay sa non, nou menm nou prale jiskobou jiskaske peyi a soti kote li a. Jovenel mouri, nou pa relanse batay la kont kiyès? Nou pat gon pwoblèm ak Jovenel non mwen. Nou pa t ap goumen kont Jovenel non. Nou t ap goumen kont yon sistèm. Nou t ap goumen kont kowonpi. Gade, kot ti mesye Petro Challenger yo. Nou pa wè jan yo parèt la konsa yo disparèt. Depi w pa ka jere grangou, depi w pa ka jere mizè w, ou p ap ka fè revolisyon, ou p ap ka fè chanjman. Alexandre Asnel, pòt pawòl, e gade ansanm avèk e Ransosi. Kisa w panse pou yo lage l sou lòt moun k ap fè politik? Li bezwen fè kapital politik pou lage l sou rejim phtk. Se phtk k tiye l. Manti. Nèg sektè demokratik yo manje ti blan tatou, yo manje badou, se pou yo ka fè kapital politik yo. Enben jodi a nou di non nou menm militan channmas. Nou menm fòs radikal militan channmas, nou di nan oke, sa p ap pase e n p ap gon twazyèm militan k ap mouri nan menm sikonstans lan. Deklarasyon sa w kanpe dèyè l? M kanpe dèyè l. Kòm Daryl Baltazar avèk ti avèk Reginald Ti Paskout di yo pral vin ba nou bal channmas, n ap danse bal la. E m di n ap danse bal la, e atansyon wi, lè m di n ap danse bal la, jan w vle danse l la n ap danse l. Nèg sa yo kiyès yo ye lan sektè a? Reginald se yon tchoul sektè a. E Daryl se youn nan nèg ki responsab finans pou sektè a. Ti Paskout la se yon mèsenè pou sektè a. Lè m di mèsenè, se yon nèg k ap bay nèg bal nan tèt, k ap tiye moun. Nèg sa yo, se yo ki te ba Oden wi. Se yo ki te voye Oden. Yo te voye nenpòt 100 moun nan sa k rele wikenn pas. Chak vandredi, moun sa yo gen nenpòt 20 moun, 20 mil goud, 25, 30 mil goud, 50 mil goud nan men Oden chak vandredi. Jodi a nou tou menm nou militan, nou di sa p ap pase ankò. Fò le peyi, fò peyi a debloke. Sektè a pa ka tounen sa k rele yon obstak pou le peyi. Men èske w panse gran lidè ki nan sektè demokratik la dakò avèk sa k ap pase a? Si yo pa t dakò, yo ta dakò nan konsensis la la? Nan konsensis la, yo ta dakò siyen pou retire peyi a nan kriz la la? Yo pa dakò l, yo pa siyen l. Enben, jodi a n di non, nou menm nou p ap pran l nan men nèg yo. E n di n p ap pran l nan tout sans. Kòm Ti Paskout, mèsenè Daryl, di ke y ap vin ba nou menm militan Channmas bal, n ap aranje nou, n ap danse bal la jan yo vle a. M wè w fokis sou Ti Paskout, kiyès li ye? Paske se yon nèg ki vin konn abitye tiye militan pou Daryl Baltaza. E n di sa p ap pase ankò. Kiyès ki Daryl Baltaza? Daryl Baltaza se yon se responsab finans anndan sektè demokratik. E n di jodi a, e yon konsil, misye te, yo te arete misye wi. Misye t ap vann viza, yo te arete misye. Al mennen enfòmasyon an. E jodi a n di nèg yo, yo p ap ka fè sa y ap bezwen fè a. E jodi a o péril de ma vie nou. E n kanpe dèyè l. E n di n pa pè lanmò a. Mackenson Deprime, yon dirijan anndan Challenger Popilè, yon dirijan anndan sa k rele Fòs Militan Radikal Channmas. Sa vle di ou wè batay ou a pase an ven? Li pa ka pase an ven paske nèg sa yo pa ka negosye sou tèt mwen ankò. E m di, nou di Ariel Henry, pran responsablite paske menm si n ap di nou pa rekonèt li gen yon akò nan men l, li pa respekte akò a. Nèg sa yo pa ka pran yon pòs nan men Ariel la. E nou menm toutan n pa chita. Ou pa konn si yo pa gentan pran l. Bon, nou pral mache pran yo. Epi m vle yo fè konferans de près pou n moutre kiyès nou menm ki militan. Mèsi.